Malgre lamèri te okouran, li 10 è 57, malgre lamèri te okouran, pa gen kenn materyèl mèri Okap la ki la a. Sa pwouve ke se politik, sa pa deranje moun yo a fatra, se politik a fatra a. Paske non sèlman n ap pran presyon dirèk e endirèkteman, e nou ka remake l, yo pwograme, yo fòmate, m pa konnen medya pou diskredite sa k ap fèt la. M ap klè avèk tout moun. Jan m sot di talè a, se Ti Sonn ki pran desizyon an. Mwen menm kòm jèn tou, m te deside bay piblisite a gratis. Dayè se yon bagay k ap itil pou nou chak. E m ap klè avè nou, se pa desizyon, se pa t mouvman Anie Alerte li te ye. Se pa t mouvman Zile l te ye. Se pa t mouvman egalman atis la ki te fè, ki te pale de eta Okap ye jan l sal. Wi Okap sal nou tout wè l san linèt. But sa fè m mal, li deranje m lè m gade menm lamèri, m ap onèt avè nou, menm lamèri kòmsi anfas sa k ap fèt la. Se kòmsi but desizyon nou pran pou n ede pwòpte Okap, nou anfas lamèri 9 è. But m panse omwen lamèri ta sipoze kontan lè wè jenès la deside kontribye nan pwòpte Okap. M panse lamèri ta sipoze fyè pou l wè jenès la deside akonpanye yo pou pwòpte Okap. Men m pa panse lamèri t ap anfas nou. E m ap di sa klè, si jounen an fini, mesye byen pran sa m pral di a, si jounen an fini, lamèri pa voye materyèl pou ramase sachè yo, fatra yo atè a, mwen menm pèsonèlman chak jou, m pa t janm konn fè l, m pral kòmanse montre nan ki eta fatra ye nan vil la, e lè sa nou pral gen pwoblèm avè m, e se nou ki gen pwoblèm a pwòp tèt pa nou. Si yo ekri n, yo deplase al nan mèri a, gwoup jèn al nan mèri a, avan nou di wi n ap bay materyèl, n ap akonpanye yo, epi jiskaprezan, pa gen pèsonn ki voye menm yon pèl pou ramase fatra yo, nou mechan anpil. Men nou konn tanperaman m, m pa gen pwoblèm a pèsonn. Men sa pwouve aklè, jodi a la, vil la, si jenès la pa deside met pye yo atè, nou p ap fè anyen ki serye. Mesye.